Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke w ap gad videyo sa. Timoun, mwen tèlman prese, men m di anvan m sòti e pou m lage ti videyo sa pou nou. Nou wè depi avanyè, se yon sèl bagay k ap mache, k ap pale, k ap fè moun kouri moute sou entènèt la, se fiyansay Blondedy Ferdinand and D-Perfect la. Kòm nou kapab wè tit videyo a, jodi a la nou pral fè yon ti rezime sou deklarasyon Bob C a. Mezanmi, m pa ni pou Bob C, ni pou Blondedy Ferdinand. Men, verite a e pou n lage l. Ebyen, gen anpil moun ki kouri ak deklarasyon Bob C a. Mwen pa wè Bob C di anyen ki grav mezanmi. Bob C pa merite lanmò mezanmi. Bob C gen pwoblèm, Bob C vle fè mesaj li a pase, poukisa gen otan polisye nan yon senp ti fiyansay, gen ensekirite anndan peyi a, y ap kidnape moun maten midi e swa, lapolis pa janm prezan, tandi ke yon senp ti fiyansay, tout polisye prezan mezanmi, epi yo a jèb flè ankò wi. Nou pa gen pwoblèm, Blondedy se yon gran star, D-Perfect se yon star, wi lapolis ka la, nou pa gen pwoblèm a sa, men poukisa lè pwoblèm ensekirite, lòt pwoblèm anndan peyi a, lapolis pa janm prezan mezanmi, epi pou senp ti fiyansay la l prezan. Mezanmi edem fè pwen sa, mwen wè se pwen sa Bob C te vle pase nan emisyon n la. Mezanmi nou wè Blondedy rele nan show Facebook ap pale de sa, vrèman deklarasyon an rive sou Blondedy Ferdinand. Bob C pa di Blondedy se suk sou salami oubyen D-Perfect se suk sou salami whatever. Bob C te di yap mete Blondedy ap met sik sou salami, e D-Perfect ap met sik sou salami, ni polisye yo tou ap met sik sou salami, se yon fason bon m ap lage l, sa vle di ke y ap fè kaka. Li pa di, jan m wè l fè deklarasyon an, m pa konnen si nou wè menm jan avè m, si nou koute menm jan avè m, se sa mwen menm, se konsa m wè mesaj la rive sou mwen, li pa trete endividyèlman moun yo de ti kaka, li di sa y ap fè a, se kaka y ap fè. Tankou nou konn tande l, manzè pa janm p ap fè kaka li menm, li toujou ap fè kaka. Ebyen se nan kontèks sa mwen wè Bob se di, y ap fè kaka. Ebyen guys, se konsa mesaj la rive sou mwen, mwen pa konn kòman l rive sou ou, m ap envite w kòmante anba videyo a, pou di m kòman mesaj la rive sou ou, e pa bliye abòne w pou lòt videyo. Bye bye!